Frè Wallace sou sa, e nou vle ankadre l davantaj, I see Brother etc. Wallace is disposed. We want to help him furthermore. E gen bagay, alò sa se yon premyè faz, m pa vle pèdi nan konferans lan, men li gen pou l konfese But he has to confess. Lè l fin, lè nou fin etabli l byen, konfese e kondane tout vye mouvman sa yo pou li dyab men yo. Mentnan, li pral repase premye grad la, yon seri de bagay li pa t di, epi pou nou rantre nan dezyèm grad la. Nan ye? E premye grad la, kisa w te gen ladan l, ou pa t gentan di, ou te wè ki enpòtan? Avan m reponn ou, pastè, m ta renmen salye tout asanble a. I would like to salute all the E tout moun k ap koute nou atravè lèzonn. Everybody that are listening to us. M vle di yo ke si yo wè m legliz la nan moman sa a, If they see me in the church this moment, se pa san rezon. It's not without reason. Si pastè Amel If Pastor se t on blofè, if he was a bluffer, m pa t ap nan legliz la jodi. I would not be in this church. Men m wè se on sèvitè Bondye li ye. I notice that he's a servant of E se God. Bondye m ap chache. And I'm looking after God. Se sa k fè m la. That's why I'm here. Sa vle di ke Which means that tout moun ki te frè mason m yo, ansyen frè m yo, all my ancient brother m fè nou konnen m ap pase, ban m pase, pase m sou batay la. I'm going through. Let me go through. I'm ready for the battle. Bon, ayayay. E yè swa gen kèk eleman m pa t gentan di nan premye degre a. Last night there's a couple of elements I didn't have the time to say in the first degree. M te di ke APP a, APP a, sa di Apranti mason. Apranti mason an. The apprentice mason. M pa t bay laj li. I didn't give the age. Apranti mason an se 3 zan l genyen. The apprentice, to be an apprentice is 3 years. E lè l fin pwononse mo sakre a. After they said the sacred word, nan premye degre a, the first degree, se yon sèl mo k genyen. There's only one word. E li pa gen dwa pwononse l. Se eple pou l eple l. They don't have the right to pronounce the word, they have to spell it out. Li di B. He said B. O. O. Z. O. O. Z. Z. Men poukisa l pa vle, poukisa l pa gen dwa eple l? Why they don't have to pronounce it? E poukisa l pa gen dwa repete l olye se eple pou l eple l? E APP a li menm, li pa konn li. Li pa konn ekri. Se yon timoun li ye. Ah, timoun pa ka li? Wi. The kid cannot read. Se yon timoun li ye. It's a kid. Ok, ok, m konprann. E li menm li pa gen dwa trase anyen. Doesn't have the right to draw anything. Sèlman, e li pa gen dwa pale nan tanp lan tou. It's not supposed to talk Non, li pa gen dwa pale. in the temple. They don't have Menm si te gwo chèf deyò. Non, li pa gen dwa pale. Even if it was a great master outside, a great chief outside, he's a kid inside of the Freemasonry. Ok. Epi, nan moman inisyasyon an, In the moment of the initiation, yo mete yon so la w. They put a seal nan bò goch ou. In your left shoulder. Ok. Lè, so a poukisa yo mete l? The seal, they put it. Yo di w ou pote manman w la. They said you have your mother in that shoulder. Lè w rankontre yon franmason. When you meet a Freemason, si l fè w sa, they do this gesture. Sa vle di ke se yon siy li ye pou l montre w ke li menm se mason li ye. It's a sign so they can show you that he is a Freemason. Lè yo pale de manman w, When they talk about your mother, lòj kote ou inisye a, the lodge where you're initiated, se li menm ki manman w. It is your mother. Kilè mason an travay? When does the Freemason work? Li kòmanse travay a midi. Start working at Li fini a minui. It finish at midnight. Men lè yo se pa yo ki enpòtan, paske nenpòt lè l kòmanse a, se midi l ye. The hour is not important, but whatever time they start, it is noon for them. Lè l fini an, se minui l ye. Whatever time they finish, it's midnight for them. Si l kòmanse a 10 è, If you start at 10 a.m., yo ta fini a midi. And then they end at 12. Li kòmanse a midi, li fini a minui. They start at 12, it finish at midnight. Anndan lòj la. Inside of the lodge, Pou APP. For the Gen sa yo rele, APP, gen sa yo rele pyè a bwit. This is what we call the stone. Pyè a bwit lan, lè mason an rantre, fò l salye twa limyè ki genyen nan lòj la. The three light that are inside of the lodge. After saluting, greetings, Mentnan, li ka al nan plas. Now they can go in its place. Men, lè l ap travay sou pyè a bwit lan, When they're gonna work on the brute gen twa mo l di. There are two, three words. Se pa tout moun ki konnen twa mo yo. Not everybody they know Men gen twa mo l di but there are three words that avan l al nan plas li. Before he goes in his place. E si w APP, ou pa gen dwa chita nenpòt kote nan lòj la. If you're apprentice APP, you don't have a right to sit anywhere in the lodge. Gon pati ki frèt, se li pou APP. There's somewhere it's cold, it's for the APP. Li cho, mentnan se lòt grad yo ka chita la. The other degree, you can go sit in those areas. Gen sa yo rele òneman. There's what they call ornament. Franmason an pa gen dwa ap travay pou l pa mete tabliye. The Freemason cannot work without Tabliye a se òneman li rele. The garment is the ornaments. Nan franmasonri. In the Freemasonry, byen antandi, se pa tout moun ki konn sa. Not everybody know that. Men pa gon grad ki pa gon fi ladan l. There's not a grade that doesn't have a woman in it. Pa egzanp, nan APP, fanm ki nan APP a, li rele Suzeraine Royale. The woman that it's in the APP, her name is E li mechant anpil. Suzeraine Royale. Mentnan, lè w di yon fi a, yon demon. Wi, yon demon. A demon. Wi, yon demon. A demon woman. Her name is Suzeraine Royale, Royal Suzeraine. Lè APP a fin fè tan l. After the APP, the apprentice had his, made his time. Kounye a l al mande pou yo ogmante salè l. Now he asked for his salary to be go up, to go up. Kisa sa vle di ogmante salè? What does that mean, his salary goes up? Lè l mande ogmante salè l, se pa lajan l mande. When he asked for the salary, he doesn't ask for money. L al mande pou yo ogmante grad li. That's the way he's asking for it. Men fò l fin fè tan l. Go up to his degree, but he has to finish the time. APP a, omwen yo mande pou l fè 3 zan. The APP, they asked them to have at least 3 years before they would change degree. Men depi 6 mwa, gen nèg ki konn gentan mèt. But after 6 months, there's people that change degrees. They become masters. Paske se yon kesyon de lajan. But it's a question of money. Ok. Se depi ou afè w bon, ou rich, If you have a lot of money, Ou pran grad yo. You're in the lodge, ou ale pi vit. You go faster. Lè sa yo onore w anpil. Èske chak grad yo e peye w peye pou yo? Wi, pou grad yo, lè w ap pran grad yo, tout grad yo, se kòb ou bay. Pou inisye, se kòb ou bay. Each degrees you have to be initiated and you need to give money. Kounye a pou inisye, se 6000 dola pou bay. Right now, to be initiated, you need to give $6,000. Gen moun ki panse se san lajan, se pa san lajan. Some people think it's without money, but it's not without money. M gon moun ki t ap mande m pou l inisye, li nwi m anpil. Mande m pou l inisye, epi m bay kondisyon yo, li pa janm pale m de inisyasyon an. Condition now, they never talk about Paske yo mande l lajan. Because they ask for money. APP a, li resevwa salè l. The APP, he receive his salary. Nan, ou konnen anndan tanp lan genyen 2, kòman yo rele ankò sè m? Wi, gen 2 kolòn. Inside of the temple, there are two columns. Gen 2 kolòn anndan tanp lan. There are two columns inside of the temple. Gen yon kolòn yo rele Jaken. There's a column, the name is Jaken. Gen yon yo rele Bouz. There's another column, the name is Booz. APP al resevwa salè yo nan kwen kote Bouz ye a. The APP, the apprentice, receive his salary in the corner of Booz. Lè l fin resevwa salè l, After receiving his salary, kounye a l pral inisye. It's gonna be initiated. Pa inisye, li pral pase nan yon lòt kolòn. It's gonna go in a different column. Kolòn sa a se kolòn Jaken. This column is the column of Jakin. Nan kolòn Jaken an, In the column of Jakin, pa gen twa limyè. There's no three lights. Li gen senk limyè. It has five lights. E nan lòj la, And in the lodge, ou pa ekri avèk plim. You don't write with a pen. Lè m di w pa ekri avèk plim nan, You don't write with a pen. ou pa ka rele l plim. You cannot call it pen. Papye a, ou pa di papye. The paper, you don't say paper. Papye a, ou di yon planch. The paper, you said, Plim nan, ou di yon biren oubyen yon kreyon. The pen, you said a pencil. You don't say pen. Men ki bagay sa? Ok. For the paper, you said a board. Konpayon an, Now the li pa, e pa inisye l pral inisye. Ok, kounye a la, la pral eksplike li nan grad konpayon, ou fin kite grad apranti a, l pral eksplike e konnen. E tout bagay sa yo, kounye a la, all those things. Fò di ou menm kounye a, ou renonse a tout la, ou renonse a premye grad, ou renonse a, kounye a tonbe nan konpayon. Kòman moun nan pran konpayon an? Sa konpayon. How does someone become a fellow craft? Afè franmason, m kite sa pou lavi. This matter of Freemason, I leave this for life. Au nom de Jésus. A Jésus, Now Jésus to seul. Jesus, to Jesus only, Amen. I give my life. Nou sonje m te di nou ke Remember, I told you that nan APP a, in APP, ou te fè twa vwayaj o moman de inisyasyon an. You did three travel in the moment of initiation. Pou konpayon an, e pa twa vwayaj ou fè. For the fellow Ou fè senk craft, vwayaj. You don't have three travel, you have five travel. Premye vwayaj la, The first travel, ou fè l avèk mayè e sizo. You do it with scissors. Kisa k mayè? Nou konn wè sa jij yo genyen nan tribinal la. You see what the judge they have, Yo the rele l instrument mayè. that the judge has in the tribunal, they Sizo call a it tout moun konnen l. mayè. The scissor, everybody, they know what it is. Dezyèm vwayaj la, li fè l avèk yon konpa It's done with a set e square. yon ekè. A compass and a set square. Twazyèm vwayaj la, The third travel, li fè l avèk yon pens, it is done with a avèk screw yon règ. And a ruler. Katriyèm vwayaj la, li fè l avèk ekè, It's done with a set square avèk règ. And a ruler. Senkyèm vwayaj la, li fè l les mains libres. It's done with empty hands. Toujou travay la kòmanse a midi. And the work still starts Li fini a at noon and it ends at midnight. Ki abiman l pote li menm? What clothes do they wear? APP a, The APP, sa pral depann de nan ki rit li inisye. Well, depends on the rite that he was initiated Si l nan rit Yòk, in. If he's in the rite of York, koulè l se blan. The color is white. Tabliye l pote a se ble e blan. The garment on top of the dress is white Si l nan and rit blue. ekosè, If it's in the Scottish rite, tabliye l se blan e wouj. The garment is red and white. Dakò. Mentnan, Now, Ti m poze yon kesyon. Let me ask you a question. Pandan w ap pale a, èske ou remake While you're talking, do you notice gen pastè k ap fonksyone if there are pastors ki gen rit sa yo anndan legliz la? that are Anndan using legliz yo? those right inside of their churches? Anndan legliz la? Non, e pa isi a, non. It's not here. Nan lòt kote w ale. Other churches that you went through. Hein? A lot. Yo anpil. Yes, there are a lot. Yo anpil. Wi, gen nan yo m konn wè nan lòj. There are some of them I've seen them in my lodge. In the lodge I used to go. Gen nan Pòtoprens an nan Dèlma la ou konn wè nan lòj? There are in Port-au-Prince and Delmas that you see in the lodge a lot. Gen pastè m konnen There are pastors that I know ki te pran Tanpliye Kadoch ansanm avè m. that went to the level of Templier. Non. Si pandan sa ou pa ka di kiyès? Non, m p ap site non. M p ap site non kounye a. M p ap site non kounye a. I'm not gonna say the name right now. Mwen ke sou batay. You're not ready for the. An, li pran Tanpliye Kadoch la Wi. He ansanm avè w. The level of Templar of Kadosh. Nan Pòtoprens la, nan Dèlma? Port-au-Prince and Delmas. Sèlman m p ap site non yo. Jezi. M poko ap site non. I'm not saying his name yet on air. E m ap tou pwofite di yo tou. I'm gonna tell them also. M ta renmen tande y ap temwaye. I would like to hear them Si m pa janm tande y ap testify. temwaye, If I never hear on them lè m ap testify, site non yo. A day I will say the name. Ok. E toujou nan dezyèm degre a, Still in the sa second ke yo degree, rele konpayon an, what they call fellow craft. Li genyen yon mo de pas There's a password e yon mo sakre. And a sacred word. Men konpayon an li menm, li, e, APP a li menm, li gon sèl mo. The APP has only one word. Se avèk mo sa l fè sa l vle. Is this word, with that word, he does whatever he wants. Mwen m sonje lè m t APP. Me, when I was in the APP, M te konn fè gwo bagay avèk grad sa. I used to do a lot of big things with this degree. Dakò. Konpayon an gen de mo li menm. The fellow craft has two words. Mo a se Jaken. The word is Jaken. Chiboulet. Chiboulet. Fò w byen pwononse l. You need to pronounce it well. Si w di siboulet, if you have made a mistake, you said another word, it's another word. Mentnan, menm jan pou APP a. The same way for APP. Si m pwononse mo a devan dèyè, if I pronounce the word s on mo k ka fè dega l ye nan franmasonri, that can do a lot of damage in the Freemasonry, si w kwè ladan l. If you believe in it. Si w di mo a tèt anba, if you say the word upside down, anpil bagay mal ka rive. A lot of bad things can happen. Pa egzanp, si w pral rankontre yon moun, if you're gonna meet somebody, Pandan w rankontre moun nan, ou pral rankontre moun nan. Li pral ba w lamen, men w gen dout sou lamen l pral ba w la, ou di mo a, ou vire mo a, ou di l tèt anba, ou bay lamen. Mentnan, sa l te pote nan men l lan, l ap rete nan men l. Ou menm, ou p ap pran. Men gon bagay nan fwanmason an. Lè w di mo a, fò w ka vibre l. When you say the word, you need to be able to vibrate the word. Kòman w vibre l? How can you do that? Si se APP, if it's APP, ou bat twa kou. You give three hits. Ou ka bay li a men w. You can do it with your hand. Yo rele l batri. They call it battery. Ou ka bay li a men w. You can give it with your hand. Ou ka bay li a pye w. You can give it with your feet. Ou ka bay li a bouch ou. Sa depann de kote w ye a. Paske fò w fè tout bagay an sekrè. You have to do everything in secret. Pou pa gen pèsonn ki konprann. So that nobody can understand you. Men etandone ke But since Bondye di pa gen anyen k kache k pa devwale. God said nothing is hidden will be revealed. Jodi a n ap devwale tout sa ki gen nan franmasonri. Today we will reveal everything that there is in the Freemasonry. Jaken. Jaken. Se te pitit Simeyon. Was the son of Simon. Fils de Jacob, Jazob. Son of Jazob. Jaken. Jaken. Se père des Jacquinites. Were Jacquinites. Nan franmason. In the Freemason. Konpayon s on gwo grad li ye. The fellow craft is a big degree. E se grad malfetè li ye. Is the degree of the sorcerer. Konpayon. Grad malfetè. Wi, se. Yo voye konpayon kote m deja? Did they ever send fellow craft against me? Konpayon. Fellow craft is too. Konpayon yo se senk yo ye. The fellow craft, they're five. Senk. Five. Men gen twa nan yo ki mechan anpil. But there are three in them that are really, really, really terrible. Lè w ap voye yo. When you're gonna send them. Nan twa sa yo ki mechan an. And among the three that are wicked. Ou voye de. You send two. Ou kenbe yonn. You keep one. Ou di yo toutotan He said, yo pa fin egzekite sa w bezwen an, ou p ap lage zò w. Until they execute whatever that you send them to do, you will not Men kòm yo p ap mache pou yo de, Since they're not gonna walk, trè vit y ap egzekite sa w voye yo fè a, very fast they're gonna execute what you send them to do. Jis pou yo vin chache sa yo te kite a. Just so they can come back to Èske nou konprann? Se twa prenspote, se twa demon sovaj. It's three principalities, three demons that are really Se twa demon sovaj ki fonksyone ansanm. That are really wild, they function together. Lè y ap fè yon ekspedisyon, When they're gonna cast a spell, olye yo voye toulè twa, yo voye de, yo kenbe youn. Three demons, they send two, they keep one. Kounye a, pou de a, pou l ka jwenn lòt grenn nan, l oblije egzekite misyon an rapid pou l ka jwenn twazyèm nan, paske se ant yo twa k mache ansanm. They walk by three. Twa yo rele. The three are Joubelous. Joubelous. Joubeloum. Joubeloum. Joubelas. Joubelas. Se twa frè yo. There are three brothers. Yo. E Joubeloum. Joubeloum. Joubelis. Joubelis. Joubelas. Joubelas. Twa frè sa yo. Those three brothers. Twa konpayon sa yo, yo danjere anpil. Those three fellow craft, they are really dangerous. Konpayon an. Those fellow craft, Li pa mete l alòd tankou apranti. They don't put themselves in order just like the apprentice. When the fellow craft is working, Apranti a pa gen dwa la. The apprentice is not supposed to be here. Lè l ap travay, se oubyen ou konpayon oubyen ou plis ke konpayon. When they're working, you're either a fellow craft or you're more than a fellow craft. If you're not a fellow craft yet, you cannot participate Nan teni konpayon. In the tenure of the companion. APP a, li mete l alòd. The APP, they put them in the order as I shown you yesterday. Konpayon an, li mete l alòd. They put themselves in the order just like that, just as you see that I do. Se sa. Which means that Kè a, the heart, li retire l. They take it out. Yè, kisa m di w li te retire? Yesterday, what did I tell you they took out? Gòj la. Kounye a kisa l retire? Now Li retire kè a. Take out the heart. Moun ki te konn anseye m nan. The person that used to teach me, Misye te di mwen, he told me that lè w fè sa, se when you do that, gòj la ou retire ou bay dyab la. You cut your throat, you give it to the devil. Lè w fè sa, ou retire kè a, When you do ou bay dyab la. that, you take your heart out, you give it to the devil. Men kounye a l byen plase, pa m nan byen plase. But right now, mine is well placed. Lè APP, lè konpayon an fin pwononse mo a, When the fellow craft is done saying the word, pou l bay fòs, so that the word can be strong, fò l bay batri a. They need to give the battery. Batri a se 5 kou li ye. The battery are five hits. M ap fè l pou m montre nou. I'm gonna do it to show you. I'm gonna do it. Premyèman, tankou APP a. First of all, it's like the APP, a hit. Li bay 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. That's five. Lè sa a, And that sa w mande a, ou voye grad la. Whatever you ask, you send the degree to go after it. Gon fanm nan grad sa a tou. There's another woman in that degree. Fanm ki nan grad sa a, li rele Ruth. The woman in that degree, her name is Ruth. Avèk Ruth, With Ruth, lè w wè yon franmason, when you see a Freemason, sitou lè w wè l bezwen yon fi, especially when they want a woman, li soufle mo a nan men l. They're gonna say the word in their hand. Epi l chache wè fi a, And then they try to find a woman, and then they shake her Sèl hand. Bondye pou sove w. Only God can save you. Jezi. Sèl Bondye pou sove w. Mentnan, mwen menm, Now, m ta renmen bay yon ti eksperyans I would like to give a little ke m fè experience avèk de grad that I did with those two degrees. Lè mwen te APP, When I was at APP, mwen te gen yon elèv mwen an filo. I had a student of mine who was in philo. Ki di mwen, mèt, He said, "Master, m gon mesye m avè l. There's a man and I'm with him. Li gen kòb. He has a lot of money. Men li pa janm ban m pi gwo kòb ke 50 dola. He never gives me more than $50. 50 dola ameriken, wi. $50 US. Li pa janm ban m pi gwo kòb ke 50 dola. He never gives me more than M mande l sa w ta vle m fè pou ou. And I said, "What would you like for me to do for you?" Li di, mèt, m ta renmen He said, "Master, I would like pou fè mesye a ban m kòb. For you to make the guy give me a lot of money." M di l, ok, sa se yon bagay jwèt. I said, "Now this is a simple thing. It's a game." M di l, ok. I said, "Okay." Achte yon balèn. Buy a candle. Achte yon kola siwo myèl. Buy a kola of. M fè l achte lwil. I make buy oil. M fè l achte byennèt. Honey, I make him buy a lot of things. Epi m fè travay pou li. And I did the work for them. M di si pandan m ap fè travay la, I said, if at the time I'm doing the work, you see that he didn't call you, m p ap janm fè travay konsa. I will never do any work like that. Pandan m ap fè travay la, While I was doing the work, misye rele m. He called her. Misye di l, cheri, Honey, eskize m wi. I'm sorry. Ou pa m pa janm ba w yon ti machin. You see, I never given you a car. M ap ba w yon machin. I'm gonna give you a car. Kounye a, mesye sa a prèske kite kay madanm ni. This man, he almost left the house of his wife. Se lakay dam sa a l rete. He stays in the house of this lady. E l te gen mennaj li. And he had another girlfriend. Lè l santi mesye a nwi l twòp. When he felt that the guy bothered him too much, Li vin mande m pou m defè sa m te fè a. She had a boyfriend. Now, she came to me and asked to undo what I did. E lè m te fè l la, And when I did it, m fè l, I did it. M mete resèt la nan yon moso kalbas amè. I put the recipient in Epi m lage l nan lanmè. Recipe in a instrument that is bitter and I put it in the sea. M p ap janm ka defèt li. And I said, I will never be able to undo it because this is what you asked me. Jiskaprezan, m pa janm defèt li. Till now, I cannot undo it. Her boyfriend left her. Gen lontan m pa wè l. A long time after I haven't seen her, I don't know what happened. Sa se yon eksperyans m te fè lè m te APP. Experience I did when I was an APP. Sa yo a kondane. Lè m te konpayon. When I was a fellow craft. M ap travay nan yon lekòl. I was working in a school. Gon pwofesè ki vòlè yon lo fèy m t ap korije. There's a teacher that stole a pile of sheet I was correcting. I had five Li vòlè yon lo fèy. pile of sheet. He stole one pile of sheet. M di, oh, senk lo fèy m ap korije, li pran youn. Five pile of sheets I'm correcting. Se nimewo konpayon an li ye. The five is the number of the fellow craft. M bezwen konn ki moun. I need to know who did that. M al nan baryè lekòl la. I went to the place of the school. M rele fi ki nan APP a. I called the girl that is in the APP. M rele fi ki nan konpayon an. I called the woman who was in the fellow craft. Mete yo chak nan yon bò. I put each of them in a side. Epi lòt la pral, misye pral pase nan mitan kanmenm, menm si se pa jodi a, menm si se pa demen. Fò l pase kanmenm. He's gonna come in between either way, one day or another. M di lòt pawòl ke m dwe di. I said the words I was supposed to say. Epi lè misye ap pase nan mitan baryè a, li santi yon moun ba l yon souflèt, pow! He felt somebody give slap him. He said, What? Epi lè sa a, m konn kiyès ki te pran lo fèy la. And then he said, What? That's when I knew who took the pile of sheep. All those things, I asked God to please forgive me. Byeneme, My beloved, m regrèt anpil. I regret a lot. Dèske m te pase tout moman sa yo bò kote dyab. Because I went through all those moments close to the devil. Li t ap rale m. They were pulling me in. Li fè anpil tan ap rale m. He spent a lot of time pulling me in. Anpil lòt gwo eksperyans. And I did a lot of other big experience. Men kounye a, But right now, mwen delivre. I am delivered. Au nom de Jésus. Leve men w anlè, di à Dieu soit la gloire. Lift your hand and say, To God be the glory. Di à Jésus seul soit la gloire. Jesus only be the glory. Di sa non, à Jésus seul soit la gloire. To Jesus only be the glory. Au nom de In the name of Jesus. Ann di Jezi! Kòman l rele? Kòman l rele? Isit la yon konba ou pa konprann, e pa fou l fou. Se Bondye beni kote w ye a.